Yow, baz, sa w konnen k rive m avan yè, frè? Ak fwa w wè kleren, lè moun ap di piga nou bwè kleren, kleren pa bon pou vre non, menn. Oh, gad sa kleren fè m avan yè, menn. Pandan m ap bwè yon tafya, menn, m ap mache goch dwat, m ap mache goch dwat. M al frape a yon nèg, menn, a yon bannann sou li, a yon manchèt tou. Bannann nan te sou do misye, m al frape a misye. Oh, oh! Bannann nan sot tonbe, misye nève, menn. Misye fon kout manchèt nan ponyèt dwat mwen, wip! Ponyèt dwat la sot tonbe. Li fon kout manchèt nan ponyèt goch la, wip! Ponyèt goch la sot tonbe. Misye vouv li koupe tèt mwen. Lè l koupe tèt mwen, m di misye si l te malè blese m a manchèt li a, m ta foule yon sèl kout boutèy la k nan men m. Avan yè frè, m t ap gade yon dokiman. Ou pa wè kounye a Brezil tèlman avanse nan teknoloji manje a frè m. Lapli pa tonbe ni anlè ni anba non. Ki bò l tonbe? Nan mitan sèlman monchè.